Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Dimanch 14 jen 2026 lan, li te fè 7 è nan maten konsa, kote bandi Savyen yo t ap tire sou Basrak, Belanje ak nan Ilèt. Nan maten an, ebyen, bandi yo fè lòbèy. Genyen anpil bèt nèg yo pote ale pou peyizan yo. Genyen menm yon cheval yo pa ka kenbe, ebyen, yo pase cheval sa a plizyè bal. Bandi yo menm arive tire yon peyizan ki rele Francisque François. Bandi yo tire l nan do. Se yon bon ti tan aprè, moun pral remake kadav la nan raje a. Donk, bandi yo fè lòbèy. E mwen te evoke sa atravè yon emisyon pou m di nou byen ke pandan mondyal la kapab gen anpil lòbèy. M te di, pandan mondyal sa ap jwe, veye yo. Ebyen, yo pase a laksyon. Fò m di nou byen ke depatman Latibonit li menm, anpil kote la deja anba grif bandi. Bandi yo pran kontwòl kote sa yo, e poko genyen ankenn dispozisyon pa bò kote fòs lòd yo pou ta kapab mete bandi sa yo deyò. Pa egzanp, lè w pran komin Machan Desalin, ebyen, bandi yo alèz, se yo menm ki ranplase Leta. Se bandi yo k ap fè e defè. Donk se yon lòt atak ke bandi ame gwoup Savyen fè san ke yo poko janm ka jwenn repons. Pou rapèl, nan jou ki sot pase yo, gen 3 polisye nèg yo asasinen avèk yon moun ki te akonpanye yo. Leta pa di anyen. E dosye sa a, nou gen lenpresyon ke gon silans radyo sou li paske nou konnen Leta li menm wòl li se batay pou kapab kreye plis enstabilite. Menm lè Leta li ap batay sou sèten fwon, men ou gen lenpresyon ke se pa yon seri de batay pou kapab fè bandi yo pè. Paske bandi yo yo menm, yo atake lè yo vle, e avèk deblozay ki genyen nan Latibonit, paske jounen jodi a la tout moun wè l klè ke, ebyen koalisyon an li pa ka batay anfas bandi ame yo. O pwen ke genyen zizani o sen menm de sèt koalisyon, kote ke genyen Jenèv nan Posonde ki denonse nèg Ti Mepri yo, ki yo menm mete pòs peyaj yo. Sa vle di, batay k ap fèt la a se batay pou pòch. Se vre, gen anpil nèg ki fè pati koalisyon ki yo menm ap batay pou zòn, men gen yon pakèt tou se pou pòch yo y ap batay. Kounye a w pral konprann rapid vit ke, ebyen, Leta li se yon aktè enpòtan nan kenbe peyi a nan sa l ye a. Ou ta ka di otorite ki sou pouvwa yo, yo pa vrèman montre yo gen volonte pou rezoud pwoblèm nan paske si nou pran gang Savyen, aprè lanmò Odma, nou konnen se chèf gang Luckson k ap feraye. Si depi lè Luckson la l ap feraye mezanmi, pa janm gen anyen ki fèt. Donk jounen jodi a la, ou ta kapab di Leta li afiche twòp pasivite. E lè l afiche twòp pasivite konsa, ebyen li rantre dirèkteman nan yon sòt de konplisite san ke li pa rann li kont. Gen dwòn, genyen efektif nan lapolis, genyen materyèl. Poukisa pa janm kapab genyen yon operasyon miskle kont gang yo o nivo di departeman de l'Artibonite? Se vre ou wè kèk jou la a nèg yo konn ap frape sou kokorat 100 ras, men imedyatman lapolis wetire kò l, ebyen gang nan li menm li pouse zèl. Epi men pwoblèm Latibonit, epi kèlkeswa kote bandi yo vle atake la a, yo al atake. E se sa k fè anpil moun di danje pou Senmak. Menm lè Gonayiv kanpe van debou pou bandi pa kraze l, men ou ta ka di tèt ou, jan ou wè bandi yo prale la a, e jan ou wè otorite yo prale la a tou, ebyen, pa vrèman gen espwa non. Paske si bagay la fè 1 an ankò, ebyen nan 1 an sa a gen anpil kote nan depatman Latibonit ki kapab tonbe. Gen ti bagay la wi nan zòn Akayè ansanm avèk Bèsi. Nan moman n ap pale la a genyen bal k ap chante nan blòk sila yo kote ke brigadye yo ap twoke kòn yo ansanm avèk bandi ame. Se yon nouvèl epizòd nan feyton ensekirite nan peyi Dayiti kote ke se prèske chak semèn gen batay anba la antre bandi ame e mesye sa yo ki yo menm fè pati otodefans k ap defann zòn. Fò m di nou, gen yon sitiyasyon k ap devlope anba a, se yon sitiyasyon vrèman kawotik e ki kapab genyen yon enpak sou moun k ap viv nan zòn nan. M pral esplike nou byen. Genyen yon seri de nèg ki yo menm swa sou barikad, de brigadye. Nèg sa yo, sitiyasyon yo vrèman konplike. Gon sitwayen ki voye yon voice pou mwen. Li se, bon m pa bezwen kache di nou sa, li se manm yon brigad. Men li di RL kòman w ta fè konprann pou w ap batay, pou w rete sou barikad, ekspoze vi w, epi pou pitit ou malad, ou bezwen 10,000 goud pou voye l lopital, pou w peye kèk medikaman, ou pa ka jwenn li. Mesye wo! Enben nèg sa yo menm, bon se santiman ki kenbe yo la wi ki fè yo pa al antre nan gang. Paske se bagay sa ki rive Kenkenn. Lè Kenkenn gade, Kenkenn wè li pran bal, Kenkenn manke mouri, sètadi li fwole lamò. Epi nèg yo kontinye ap fè lòbèy, epi gen ti kòb k ap vini, lè l gade l wè se ti monnen epis k ap tonbe nan men l. Poutan, lè l fè yon tchèk sou Savyen, nèg yo di Kenkenn, depi w ta vini sèlman kòb dedomajman se kòb ki pou fè w viv pandan tout rès tan sou latè. Kenkenn di, E! Monchè o, ban m fè yon kout tèt. Epi sa w tande a la a, Kenkenn se youn nan nèg, m ta kapab di ki fè defeksyon o nivo de kowalisyon an e ki pi fidèl ak gang l ap sèvi jounen jodi a. Ebyen se konsa l ye, sitiyasyon an vrèman konplike. Epi gon lòt pwoblèm nan kowalisyon an, mwen mennen ankèt sou sa, mwen jwenn on part de vérité, kote ke gen anpil nèg k ap batay nan zòn sa yo la, zòn Pyè Payen, zòn Kanga, e Monwi an, nèg ki konn batay yo, yo pa vle batay. Sa vle di, nèg la, si nèg la gen yon zòn, pa egzanp, nèg la gen dwa di, a, e Karyè se lakay mwen, m p ap kite l tonbe. Tèl lòt kote se lakay mwen, m p ap kite l tonbe. Men, batay an jeneral pou pwoteje tout lòt zòn yo, sa prèske pa nan kalandriye nèg yo ankò. Gon sòlda anba a, yon sòlda nan otodefans oubyen kowalisyon. M kwè misye rele Ti Bili. Mesye Ti Bili sa a, misye tèlman konn bay plezi lè l ap batay. Taliban yo konn pote boure yo prèske rive anndan nan baz nèg yo. Lè yo di Ti Bili sa, Ti Bili di tèt frèt. Epi aprè kèlke minit, Ti Bili pran zam ni. Epi Ti Bili ap fè bri anba raje a, li di, Ti Bili nan bò a. Depi taliban yo tande vwa sa a, li te mèt pou kont li anba raje a, ebyen, nèg yo kòmanse ap renka kò yo, y ap fè bak paske yo konn sa Ti Bili peze. Men, elas, Ti Bili pa vle batay ankò. Gen nèg ki nan batay la la a, se enterè yo y ap defann. Kounye a la a, sa pou konprann tou, se ke si otorite pa enterese antre nan batay, èske se pral, m pa konnen, nèg k ap defann zòn k ap deside antre nan batay. Donk, nou pati nan yon lojik ke yerachi a li pa respekte paske otorite yo, yo ta sipoze bay le ton nan kad batay sila. Lapolis ap frape, lòt lòt ap frape, epi jouk yo rive sou nèg k ap defann zòn yo. M te fè yon emisyon pou m di nou ke gen yon sitwayen ki ban m yon enfòmasyon, m ap mennen ankèt sou li, ki fè kwè gen de twa moto ki sòti sou yon barikad e se bandi ame. Moto sa yo lè yo rive, yo menm di bonjou ak yon cha. Men pandansetan, lapolis li menm, l ap chache bandi pou l touye bandi. M p ap di plis, men nou menm si n kapab konprann, n a chache konprann. Nou se gran timoun. Se yon enfòmasyon ki vrèman trist de mesye ki yo menm soti nan zòn Kapoti. Ebyen mesye sa yo ta sanble pèdi lavi yo. Youn se Edrice Mathieu ansanm avèk pitit li Jerry Mathieu. Moun sa yo kite lakay yo dans la matinée du 13 m kwè. E daprè enfòmasyon yo t ap soti Wanament pou antre Okap al achte machandiz. Moun sa yo te gen nan men yo anviwon 100 000 dola ayisyen, sètadi 500 000 goud. Malerezman, yo jwenn yo pandan jounen 14 lan san vi, 2 kò san vi, sou wout ki mennen Okap la. Daprè premye eleman enfòmasyon yo, ni lajan, ni motosiklèt yo te sou li an, yo pa jwenn yo. 2 mò anplis nan kesyon ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Lòt enfòmasyon, gen kawotchou k ap boule nan zòn Sen Jan Bosko nan Petyonvil. Se machann ki t ap manifeste kont ajan lameri yo paske yo te bat yon ti machann epi di ke ajan yo se vòlè y ap vòlè sa yo pote. Anplis de sa, genyen anpil nan ajan meri sa yo ki fè move zak. Genyen youn ki pete je yon ti dam ki t ap vann pou manman l. Sa pase avanyè. Se yon sitiyasyon ki pwovoke kolè lakay anpil moun ki nan zòn nan. Donk, britalite, li evidan pou kapab mete sa de kote paske anpil moun, anpil machann plenyen pou fason moun sa yo yo menm, ajan lameri, ap maltrete yo. Te gon bagay m te wè nan Petyonvil, te gon seri de ajan lameri ki te konn ap bat machann, voye sa machann yo pote jete, sezi yo, ale avèk yo lakay yo. Genyen de twa machann ki te deside k di yo p ap gade sa nan je. Kòm genyen nan ajan sa yo se Petyonvil yo abite, kèlke mwa aprè, m pral wè nèg sa yo sou chèz woulant. Paske machann yo di, se mano a mano l ye, yo pa deside rete nan silans yo. Ebyen, nèg k ap fè lòbèy sa yo, m gen lenpresyon nou pa menm touche menm. S on ti monnen yo ba nou. Alò, fèt atansyon paske nou kapab pran nan pongongon. Toujou telechaje aplikasyon Sendwave la ou menm ki nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans pou kapab voye lajan bay fanmi, zanmi pwòch ou ki nan peyi Dayiti. Lè wap fè transfè pa bliye mete kòd pwomo RL prod lan pou kapab pèmèt fanmi, zanmi pwòch ou benefisye yon ti diplis. Kisa ti diplis sa ye? Lè wap fè transfè pou la premyè fwa pou yon moun sou aplikasyon sila a, ebyen moun sa a lap jwenn 15 dola ameriken anplis. L ap kapab pran lajan sa a sou MonCash Elaji, Unitransfer, epi kont an bank li an dola nan Unibank. An matyè de transfè, Sendwave se aplikasyon ki safe. Ou kapab voye lajan bay fanmi e zanmi w ki nan peyi Dayiti. Ayiti, Ekòs, aprè match sila a, ebyen san koule nan Belekou. Se yon dram ki pwodui dimanch swa nan Belekou, nan komin Site Solèy, kote gen yon dizèn moun orijinè Waf Jeremi ki mouri nan kad yon atak ame. Plizyè lòt abitan, yo menm, retni pa bandi ame yo. Selon divès temwen, viktim sa yo t ap patisipe nan yon bann rara aprè match ki opoze Ayiti ak Ekòs. Gwoup sila a ki an wout vè Site Solèy, ebyen rive nan Belekou, li ta pral bloke. Epi se la tout lòbèy ta pral eklate. Nèg ki gen gwo zam nan men yo, louvri kout zam. Sa ki simen panik, e pami moun ki mouri yo, genyen divès adolesan. Tandike genyen lòt ki reyisi chape. Sèten moun al pran refij nan kèk raje ki tou pre a, men plizyè lòt moun rete entwouvab. Fanmi yo krenn pou ke yo pa sekestre pa asayan yo. Pwòch yo lanse yon apèl prese prese bay otorite yo pou kapab jwenn liberasyon sila yo ki disparèt e reklame tou yon entèvansyon imedyat pa bò kote fòs lòd yo. Ki kote souple? Bon se gang, se gangstè ki kontwole tout espas sa yo. Si nèg yo vle. Mobil tuerie sila a, pèsòn moun pa konnen l. Toutfwa, atak sa yo vin monè kourant nan sèten zòn marjinalize, kontwole pa gang ame yo depi plizyè lanne. Nouvo masak sila a plonje Waf Jeremi ak Site Solèy nan dèy e angwas. Nou tande sa k ap pase? Antouka. Eske sa bouj o nivo de Site Solèy? Pa vrèman. Bagay la rete jan l te ye a, piske nou konnen nan viv ansanm jodi a la e pa vrèman genyen de moun ki jwe wòl medyatè lè gen yon kriz. Sa son enyèm kriz nou kapab konstate o sen de Viv Ansanm E genyen 2 chèf gang ki yo menm ap manje dan la pou ta kapab kwaze. Se chèf gang Mikanò nan Waf Jeremi. Epi lotro se Bendji o nivo de Belekou. Pou moun ki pa konn blòk sa byen, si w te konn fè wout nasyonal la, lè w rive nan blòk Kafou Boston, depi w antre nan Boston, ou fè dwat, travèse w al travèse kafou la, ou tonbe nan Belekou. Lè w pase nan wout ki pa nan do stasyon Gonayiv lan, lontan yo te konn itilize wout sa a pou machin ki prale Senmak tou sa, ebyen depi w fè yon 100 mèt konsa, ou gentan nan bouch Belekou. Belekou sa a li menm, se chèf gang Bendji ki kontwole l. Enfòmasyon ap veyikile fè kwè ke zizani ki genyen an, se pa rapò ak 2 bann rara. Bendji tire sou youn, Mikanò li menm pran plizyè moun pou Site Solèy e pral genyen yon gangstè ki se Boulos ki li menm fè pati baz Mikanò. Nan dènye batay ki te gen Laplèn nan, Boulos sa ansanm avèk 2 lòt sòlda, nèg sa yo te vrèman anbèt nan kad batay sa. E se yon sòlda ke Mikanò kwè nan li anpil. Boulos pral tonbe anba men nèg Bendji yo nan Belekou. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke nèg yo rache Boulos, yo boule l. Men gen lòt enfòmasyon ki fè kwè misye ta la toujou. Kounya la, se tout zizani sa yo ki lakòz, ebyen, 2 kote sa yo kanpe sou gè. Gon eleman enfòmasyon ki t ap sikile ki fè kwè ke nèg yo kapab al pote boure sou Mikadò. E menm eleman enfòmasyon sa a di tou, ebyen, li posib pou gen yon pote boure tou sou Bendji. Kounya la a, kiyès ki inosan, kiyès ki koupab? Nou p ap di kiyès ki inosan paske tout chèf de gang yo koupab. Men kounya la a, moun k ap viv Site Solèy, yo fristre. Paske, imedyatman vin gen yon kriz antre Belekou ansanm avèk nèg Waf Jeremi, ebyen pasaj la li pral parèt yon ti kras difisil. Èske nou konprann? Donk tout nèg yo kanpe sou pozisyon yo, pa ka gen moun ki pou jwe yon wòl mitan jwèt pou fasilite yon lapè nan mitan yo. Sa k fè talè a nou te di ke Viv Ansanm kraze. Lè w ap gade pou wè gè ki te genyen Laplèn, e gon seri de chèf de gang ki p ap janm byen ansanm avèk lòt chèf de gang. Menm nèg ki te nan G9 ki al fè Viv Ansanm, genyen nan yo ki pa byen. E pa byen an, li sanble rete definitif. E se sa k fè m di nou ke, ebyen, Viv Ansanm la a, bon, gen de twa nèg la ki alye, youn p ap trayi lòt, men konsa tou, gen anpil trayizon osen de Viv Ansanm, e se sa k fè, jounen jodi a la a, tout moun pèdi kontwòl estrikti sila. E a chak fwa genyen pwoblèm sa yo, ou kapab fè referans ak yon moun ki rele Jimmy Cherizier Barbecue pou di, poukisa li fè silans total? Ebyen, sa vie est importante que toute autre chose. Gen lojik lè w antre ladan yo, lè w fè twòp efò, ebyen, se ou menm ki vin nan obsesyon moun k ap fè lagè yo. Trè entèlijan, li konprann ke le meilleur c'est de se taire. Comprenez bien. Genyen bandi ame yo ki fè yon fiziyad o nivo de Delma 32 e sa ki fè 4 viktim pami yo gen yon moun ki li menm mouri. Alò lòt yo, yo blese. Delma 32, bandi yo fè koze. E gen yon jenn gason e foto li vin jwenn nou, se li menm ki ta pèdi lavi l swit ak atak bandi yo fè nan blòk sila a, e jan nou di w li, gen plizyè lòt viktim. Lapolis te anonse ke pandan Koup di mond lan, ebyen gen de dispozisyon ki pran pou kapab mete kontwòl sou yon seri de zòn. Men jiska prezan, ou ta kapab di zòn sa yo hors de contrôle. Lapolis sanse pa gen kontwòl yo. E bandi yo yo menm, yo pase a laksyon, y ap kraze brize. Pwoblèm ki genyen la a, se yon pwoblèm, grenn bagay ki kapab chanje li se konsyans. Konsyans ki kapab chanje pwoblèm ki genyen la a. Li pa sèlman nan kan bandi yo. Men li nan kan moun ki ap soufle dife a la a pou ke, ebyen, pwoblèm nan kapab rive pi lwen. Kesyon bandi nan peyi Dayiti, ebyen, se yon estrikti ki byen wode. E jiska prezan, pa gen pèsonn ki kapab fè m kwè ke bandi pa gen mèt. Se vre, nan dènye tan sa yo, bandi yo plis endepandan. Men yo genyen de vwa k ap chichote nan zòrèy yo. E se sa k fè w wè, pou rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi Dayiti, gon seri de kote, toutotan ou pa atake yo, gon seri de enstitisyon, toutotan yo egziste, ebyen se ap lave men, siye atè. Se sa k fè m di nou, se konsyans. Moun sa yo k ap alimante lagè, moun sa yo k ap vann zam, minisyon, moun sa yo ki toujou ap chichote nan zòrèy bandi ame e kèlke otorite nan leta, hum, bagay yo anpil antouka. Nou sonje m di nou, gen koze, depi w pale yo nan peyi a la, se lanmò anfas. Si w ka konprann, chache konprann. N ap travèse nan paj entènasyonal la piske Donald Trump anonse yon akò avèk Iran e reouvèti detwa d'Ormuz. Prezidan ameriken an Donald Trump afime samdi genyen yon akò avèk Iran ki ta sou wout pou siyen. Selon li menm, tèks sila a, li mete fen ak diskisyon yo e pèmèt yo relouvri detwa d'Ormuz la ki se yon pasaj estratejik pou komès mondyal petwòl la. E dans la matinée du lundi, sou sit Radio France Internationale, yo pale de guerre au Moyen-Orient, kisa nou ta kapab retenu de protocole d'accord entre les États-Unis et peyi Iran. Écoutez bien, les États-Unis ansanm avèk Iran anonse yo rive jwenn yon protocole d'accord pou lapè sou tout fwon yo, y compris nan Liban, pou kapab mete fen ak gè nan Moyen-Orient ki kòmanse le 28 février e pèmèt réouverture détroit d'Ormuz. Men sa ou kapab retenu de akò sa a nan lannuit Pakistan, nan lannuit 14 lan, e Pakistan li menm se medyatè nan konfli sila. Ekoute byen, 100 fwa anonse depi kòmansman gè la, li pa t janm konkretize. Yon akò antre Lèzetazini e Iran, li te sou pwen pou kapab efondre dimanch, nan moman kote lame izrayelyèn t ap frape yon sib Hezbollah nan Beyrouth e mennen yon lòt bonbadman nan sid Liban. Donald Trump fache. Prezidan ameriken an espere bay jarèt ak yon akò e fè anons sa a nan moman li pral genyen 80 lane. Iran li menm te pwomèt l ap riposte kont Izrayèl si anyen pa t fèt. Se finalman jounen lendi 15 jen an ke Pakistan, prensipal medyatè kriz lan, anonse isi aprè divès semèn pa bò kote lòt medyatè yo, pami yo Qatar, yo negosye tèks sila. Responsab kataryen yo menm tou dayè ann Iran dimanch pou te kapab pofine dènye eleman yo. Ankenn vèsyon ofisyèl pwotokòl dakò a pa rann piblik. Sa ke tèks lan prevwa daprè medyatè pakistanè yo, se fen ostilite yo sou tout fwon, ikonpri nan peyi Liban, yon fwon ke Lèzetazini swete jiskisi mete apa nan diskisyon yo avèk Iran. Ryenk o Liban, plis pase 3700 moun deja pèdi lavi yo depi mwa mas pase a. Detwa Dòmous, youn nan lòt pwen enpòtan koridò estratejik lan, li kapab louvri apati vandredi k ap vini la a, daprè anons prezidan ameriken an. Rete pou kapab defini detay teknik nan jou k ap vini la yo, daprè sa medyatè yo fè konnen. Si pa gen lòbèy ankò, sèke akò sa a ki jwenn nan, li plis yon viktwa pou peyi Iran. Li fè ke Lèzetazini kapitile ansanm avèk antite a ki nan Mwayen Oryan an ki se Izrayèl fas ak peyi Iran. Paske lobjektif se te detwi Iran, fè Iran rete ajenou epi mete Iran nan yon sitiyasyon katastwofik. Men dè le premye jou, yo te anonse yo genyen batay la. Batay la dire pli ke 107 jou. Ebyen, Lèzetazini pa fè eyap. Lèzetazini oblije negosye. E negosyasyon reouvèti detwa Dòmouz lan, se dè milya ki prale nan pòch peyi Iran. E gen enfòmasyon ki ap veyikile ki ta fè kwè ke, ebyen, Iran jwenn yon kantite lajan pa bò kote peyi nan Gòlf yo pou pa frape yo. Antouka, se yon konsesyon doulourez, nou ta kapab di sa, e se un accord merdique an menm tan, paske sa fè lafè des Iraniens. Sa pa fè afè oksidanto yo. Paske nan kad batay sila, se oksidanto yo ki te plase tèt yo an pozisyon de fòs. Comprenez bien. Coupe du Monde 2026, le Cap Vert li arache yon match nul istorik. Kontre kiyès souple? Kontre Lespagne. Cap Vert li te vrèman istorik e Lespagne li menm li desevant. Epi Reken Ble yo arache yon match nul istorik 0-0 aprè 90 minit rezistans. Epi yon gran match pou gadyen yo a ki se Vozinha le lundi 15 jen nan Atlanta. Nou te gen chans swiv match sila a. Ebyen gadyen sa li fè yon gwo match pou ekip kapvèdyèn nan. E Lespagne ki itilize tout zam ni men anyen pa mache. Antouka eske se yon move estrateji de la pa de coach espanyòl la? Paske anpil moun di tèt yo ekoute si Lamine Yamal e Dani Olmo te la pandan 90 minit sila piske a la 72 èm yo ta pral fè rantre Lamine Yamal epi yon ti tan aprè se te Olmo ki ta pral rantre. Donk se yon match vrèman desevan pou jwè espanyòl yo ki yo menm te itilize tout strateji pou te kapab make kont ekip kapvèdyèn nan, ebyen sa pa mache. Antouka sa se nou ta kapab di dezyèm sipriz konpetisyon sila piske Ayiti li jwe yon bèl match e Kapvè li menm tou li kenbe fas ak ekip espanyòl la. Nou ta kapab di tou senpleman ke se 2 ekip ki vini pou jwe boul. Ou ka bat, ou bat. Men, afè ou konprann ou pral bat fasil lan, li pa toutafè jan w panse li a. Et voilà, merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!